nan gwoup Ekip depi alabaz, depi nan fondasyon yo. Fòk mwen di w, silans lan, li volontè, se yon silans ke mwen menm mwen fè depi plis ke 1 an lan endistri mizikal ayisyèn nan, e m panse ke sa vo lapèn. Paske mwen di ke si tout moun deside rete kòm dè telespektatè oubyen kòm dè obsèvatè pa rapò a sa k ap pase ann Ayiti, m panse ke peyi sa l ap efondre. Tout moun pa kapab, tout moun pa kapab sòlda, tout moun pa kapab dirijan, tout moun pa gen menm vizyon. Men menm mwen di ke pa rapò a kapasite m, non sèlman kòm on pwofesyonèl e kapasite m akademik, fòmasyon akademik ke mwen genyen, m panse ke mwen kapab mete sèvis mwen, mwen kapab mete kapasite m o sèvis di peyi. Sa se on chwa estratejik. Mwen kapab di w pa gen okenn animozite avèk le gwoup Ekip. Sa fè apeprè on semèn ke m te patisipe lan on reyinyon gwoup avèk yo. Men sèl bagay ke mwen pa gen dwa de desizyon. Sa se mwen ki mande l, mwen pa vle ni nan siyen, mwen fè on retrè de tout sa ki gen rapò a angajman. Sèl bagay mwen rete kòm on konseye. Pa sèlman pou Ekip, gen lòt band tou ke mwen toujou bay de konsèy. Mwen gen de zanmi pwòch, de zanmi ke mwen grandi avèk yo, ke m kapab m toujou konseye pa rapò a evolisyon mizikal yo e pwofesyonèl. Se di ke m panse ke mwen fè on chwa kote ke mwen panse ke m ka sèvi Ayiti tou. Mwen panse sa, se sa fè ke jodi an nou la n ap diskite, se pa on retrè radikal kote ke mwen gen yon hèn kont lendistri mizikal ayisyèn. Okontrè, okontrè ke mwen fè on deplasman estratejik pou m al sèvi peyi an e travay pou m kapab amelyore sa ki dwe amelyore.